Madam, mesye, bonjou, bonswa, byenveni sou chanèl Edikaltil. Jodi a se yon plèzi pou nou salye w nan non Senyè ki gen tout pouvwa. Mwen swete a chaken ki potko abòne ansanm avèk chanèl la, mwen swete nou abòne ansanm avèk chanèl la epi pataje videyo nou yo. Ke Bondye va beni w. Mèsi a chaken ki abòne ansanm avèk chanèl la e ki pataje videyo yo. Gwo salitasyon sa se pou nou nan lè sa. Ou menm tou ki wè nou pa voye salitasyon paw la, ou mèt pote repons pou nou nan kòmantè. Fè nou konnen ki kote wap koute chanèl la. Fè nou konnen nan ki vil ou abite e nan ki peyi ou ye silvouplè. Nap kontan anpil lè w fè sa. Se te yon plèzi pou nou ta wè ou ta fè yon travay konsa. Men madam mesye kote jodi a nou vin ansanm avèk yon edisyon videyo pou nou. La sa nap gade nan gran ekran an la se peyi Dayiti. Sa fè wè mwen menm m pa parèt tèlman, nap wè yon mayo blan sou mwen, men m pa tèlman parèt. Ou konprann? Sa se te nan lontan. Ou konprann? Kote Pòtoprens se yon vil touris li te ye. Se yon kote tout moun te renmen. Men jounen jodi a, w ap gade pou wè Pòtoprens, moun ap mache nan fatra, moun ap dòmi nan fatra. Kochon nan tout labou. Men yonn nan rezon jodi a, pa fatige w, ou konnen se sou gran ekran. Ou konprann? Madam, mesye, nou pa bezwen fatige, nou konnen se sou gran ekran an mwen mete pwogram nan pou nou kapab wè kòman bagay ap pase Repiblik Dayiti. Sa se nan tan lontan, e pa tan jodi a. Tan jodi a, Ayiti pa anyen. Men madam, mesye, mwen vini la avè yon edisyon videyo. Mwen vin bay yon ti opinyon de entèvyou Bob C. Kote ke gen divès òganizasyon nan peyi Repiblik Dayiti ki chita, yo reyini ansanm, ki fè konnen yo chwazi Bob C kòm prezidan Repiblik Dayiti ki pou vin sèvi pèp ayisyen. Madam, mesye, opinyon pa m bò isi a, kote ke m ap panse ansanm avèk peyi Dayiti. Bob C se te yon jounalis. E pa se te, Bob C se yon jounalis. Mwen toujou di pèp ayisyen an sa, kale je nou. Si se vre, Bob C reponn, li di, li prè. Si yo ta chwazi l kòrèkteman pou pase nan tèt peyi a, ki pou reprezante prezidan de Repiblik Dayiti, li prè pou l sèvi pèp la. Oke, sa l di a se yon reyalite. Te mèt se mwen menm, si yo ta chwazi m, m ta kwè se yon plezi. Yo chwazi m pou prezidan, menm ke m te konn sa k rele prezidan, m te konn yon bagay de prezidan, m t ap toujou di, m dakò. Men, sa pou pèp la ta wè, madam, mesye, Bob C se yon jounalis. Pa rete kwè yon nèg ki nan radyo ki chita depi mèt te di w, depi an 1804. Bagay m ap di w la, bagay serye m ap ba w la. Nèg sa yo la lontan nan radyo e Tele Eklè, Zenith, Matin Débat. Nèg sa yo la lontan. Prezidan pase, prezidan pase sou prezidan, nèg sa yo toujou la. Liliane Pierre Paul, se yon fanm ki vin granmoun. Li tèlman vye rat, tèlman l la lontan sou pouvwa, nan radyo. Tout sa ou wè k ap fèt nan peyi a, yo konn tout nèt. Yo poko, yonn nan yo poko janm gen kouraj pou yo kanpe, pou yo di, en en, ase, sa k ap fèt la, nou pa dakò l e nou p ap janm dakò l, n ap kanpe dèdo, n ap kanpe ansanm avèk pèp la pou nou goumen kont tout krim limanite sa yo n ap sibi nan peyi a. Jamè. W ap tande y ap ranse sou radyo. Jodi a pou òganizasyon nan Repiblik Dayiti ta chwazi youn nan moun sa yo. M pa bezwen pou l te Bob C sèlman, pou ta di m pou prezante l kòm prezidan ann Ayiti. Òganizasyon sa yo, m t ap mande yo, pou mwen menm, m ta mande òganizasyon sa yo, ki kote nou wè, èske nan zye tout moun wè a, èske se la nou wè? 1. Ki kote nou tande, èske se nan zòrèy tout moun tande a, èske se la nou tande? 2. Èske nou poko, 3, èske nou poko janm wè kote peyi fèt, kote yon prezidan fè yon peyi serye, kote ki gen sa ki rele yon, ou konprann? Kote ki gen sa ki rele yon pèp, ou konprann, k ap defann peyi l, kote ki gen yon prezidan, yon senatè, yon majistra, yon kazèk, yon premye minis k ap defann peyi l, k ap fè yon bon djòb, se pa djòb sal y ap fè, pou nou ta di pou nou chwazi yon moun kòm jounalis jodi a pou vin reprezante nou ann Ayiti. Mwen menm opinyon pa m, Bob C pa kalifye pou fè prezidan nan Repiblik Ayiti. Si l ap kalifye, l ap kalifye pou yon lòt moun, men pou mwen menm, opinyon pa m, m pa ta renmen Bob C prezidan nan Repiblik Dayiti. E reyalite. Paske pouvwa an Ayiti, tout nèg bezwen pouvwa, tout nèg gen foli pouvwa. Madam, mesye. Pou ki sa y ap chèche, yo p ap chèche yon lòt bagay. Y ap chèche lajan, sa ki enterese yo. Y ap chèche mwayen ekonomi pou voye pitit yo al etidye lòt bò dlo, pou voye madanm yo lòt bò dlo, epi yo menm yo rete Ayiti nan pousyè y ap fè kòb. Y ap fè pil milyon, y ap fè pil richès. Li lè pou bagay sa a fini. N ap chwazi yon moun tankou Claude Joseph. Ou konprann? Ah, kòm se nan betiz mwen y ap pase l tou. Kòm m wè l pran mikwo l l ap pale, si pèp la sesi, bagay. Mwen, pou mwen menm se nan betiz mwen y ap pase l. Claude Joseph. Kòm Reginald te di, se yon ti Claude. Se moun sa yo ki gen kapasite pou fè prezidan nan Repiblik Dayiti. Leve prezidan Jovenel, wè menm Michel Martelly, tan pou yo ta ban nou Michel Martelly, prezidan nan Repiblik Dayiti, prefere yo leve mò prezidan Jovenel, yo mete l mò a chita nan palè nasyonal, m ap kontan. Paske se moun sa yo ki gen talan, ki gen kapasite, ki ka defann peyi sa nan tou l ye la pou retire peyi a nan tou l ye la. Men se yonn nan rezon. Opinyon pa m, Bob C, si w ap fè prezidan, w ap fè prezidan lakay ou. Ou ka fè prezidan nan radyo la. Men, Repiblik Dayiti, pèp ayisyen, m pa dakò a Bob C. Sa se klè. M pa dakò. Ok, madam, mesye, ann ale touswit. Èske nou te konnen gen yon ti bis ki te pote omwen de 15 moun sou wout Gwo Mòn nan? Nèg ak zam byen kagoule arive asasine, yo leve bis sa, yo pati ansanm avè l, pèsòn pa konn kot bis lan ye, ansanm avèk tout moun sa yo. M pa konn si w te konnen. M apèn ba w koze, fè yon ti chita. Pran chèz ou, fè yon ti chita, pran yon vè dlo met chita kote w la. Kòmanse bwè ti dlo. Swiv videyo a atal fini silvouplè. Paske gen sa m pral di la ki trè enpòtan. Paske si w pa swiv videyo a atal fini, ou p ap ka jwenn sa m pral di yo. Paske sa m di an premye an dwa pa enterese w. Men gen sa m pral di la zanmi m, ou pa ka pa kontan. Menm lè w fin tande l, menm madanm ou pral bay yon bizou. Paske tèlman yo trè enpòtan. Zanmi m, gade videyo a atake l fini. M prefere w fè sa. Men madam mesye, bis sa a leve ale tou dwat. Yo pran bis la ansanm avèk tout 15 moun sa yo, bis sa a depafini. An nou kite sa la toujou, nou pral pale de yon lòt bagay kounye a la. M vin ban nou istwa, madam mesye. M ap redi nou bonjou, bonswa, ansanm avèk tout pèp, estaf pèp ayisyen m nan k ap tande m nan lè sa a. Mwen vin pase yon mesaj pou m fè nou konnen nan moman an ki sa k ap fè aktyalite nan peyi Brezil. An nou soti Ayiti, koulye a la nou pral tonbe nan peyi Brezil. Nan peyi Brezil, sa pase gwo jodi 23. Yon fanmi ki se Bolivyen, ki soti an Bolivyen, yo vin nan peyi Brezil. Moun sa yo vin chèche lavi menm jan ansanm avèk nou menm Ayisyen ki vin chèche travay nan peyi Brezil pou yo fè ekonomi, y ap chèche yon lavi miyò. M pa vin fè kè w kase. Dèske moun yo se etranje, yo wè moun yo se etranje. Enben, 4 endividi ak zam parèt. Yo friz moun yo antre lakay moun yo. Yo mete tout moun an defi. Bay kont bank, bay lajan ki gen lakay la, bay pyès ki enpòtan ki gen lakay la, e sitou prensipal sa ki mennen yo nan kay la, madam, mesye, li pa yon lòt bagay. Yon aplikasyon ki rele Pix, ki sou telefòn k ap mennen nan peyi Brezil. Aplikasyon sa li bay anpil sipò pou pèp brezilyen an kòm etranje. Se sa m vin di nou, madam, mesye. Aplikasyon an, ou ka peye nenpòt moun ou dwe yon kòb, ou ka fè tranzaksyon an sou Pix. Nenpòt sa w ap fè, ou ka si w dwe yon moun ou ka peye l sou Pix, premye bagay, ou ka achte sou Pix, li ba w yon pakèt opòtinite. Men, aplikasyon sa se yon danje li ye, paske poukisa? Ou genyen nan katon e ou genyen nan telefòn. Vle di, si w gen katon ou pa gen aplikasyon sou telefòn ou, sa se ke w poko nan anyen. Paske ou pa bezwen, katon an pral nan bank. Avèk Pix la, madam e mesye, ou pa bezwen al nan bank la. Kote w chita lakay la, ou annik, ou dwe moun nan 1000 goud, ou annik voye 1000 goud la ba li, epi l resevwa l. Annik pase a katon nan bank la, l retire l. Ou wè bon bagay Brezil. E sa a wi moun yo pa ka konprann. Bon m pran yon ti dlo. Ou konnen gòje m an ti jan sèk. Ou konn depi w ap pale, bagay yo konsa yo ye. Enben madanm e mesye, 4 endividi brezilyen sa yo, yo te antre lakay bolivyen sa yo. Yo pran yo, yo mete yo ajnou, zam nan tèt, kouto bò kòt, pou yo wè kòman y a fè mannèv, kòman yo wè si yo te ka detwi lajan moun yo gen nan aplikasyon ki rele Pix lan, e dezyèm bagay, lajan likid moun yo gen nan kay la, avèk lòt bagay ki enpòtan nan kay la pou y ale ansanm avè l. Men nan menm moman an, Se sa k fè pèp brezilyen se yon bon pèp li ye. Ou mèt tande y ap di w brezilyen se yon nasyon ki frajil, bagay, men yo se bon moun. Depi yo santi gen yon bagay k ap, yo rete pre w. Yo pa bezwen yo te gen pwoblèm avè w. Depi yo santi gen yon ti pay k ap mal pase bò lakay ou a, yo tou gitan rele polisye. Rapid, y ap rele lapolis, di, a! Nou santi gon bagay ki yon ti jan diferan lakay moun yo, e pote yo sekou. Enben se konsa, nan menm moman an, moun ki te rete toupre a ki se vizin yo, vwazinaj, yo te rele lapolis. Paske yo te santi moun yo te an danje, paske yo potko janm wè je 4 vòlè sa yo antre nan lakou a, epi yo gade yo wè yo antre. Enben rapid, yo gentan rele lapolis. Lapolis sèke kay. Pandan lapolis sèke kay, madam e mesye, e pa Ayiti Izo ap bay lòd jan l vle a non. Isi a pa gen lòd frè m, Izo. W ap pran gwo nèg ou a, se sèl nan teritwa Ayiti. Apre teritwa Ayiti pa gen ankò. Mwen di w sa kare. Chèf, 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 e sèl Ayiti nou ka fè. Menm Sendomeng nou pa ka fè chèf mesye. 400 mawozo ap kidnape 17 ameriken sa yo se pou Ayiti. Apre Ayiti, pa gen bagay konsa. Nan peyi Brezil, vye frè m 100 jou lanmò, lapolis t ap ba w 24 trèdtan pou yo te pran yo nan men w. Si yo pa t gentan pran l jan yo vle a, paske yo gen likoptè, premye bagay, yo gen sa ki rele plon gaye ki pou detounen w, menm ke w ta kouri avèk gwo zam nan men w pou yo lage w atè pou yo tonbe w, ki rele isit la, li rele esplozyon. Yo prè. Yo gen lame atè, yo gen lame anlè, nan likoptè, gwo fizi nan men ap, ou gen atè, epi yo menm yo gen nèg atè a fizi nan men. Kòman ou pral fè kenbe nèg sa yo? De, twa, kat likoptè senk ou anlè. Epi atè a ka gen nenpòt 300, 400 1000 nèg ap chèche w atè a. Epi likoptè ap bay ou nan kamera. Brezil pa dan griyen papa. Pa vin konnen Ayiti lè w wè Izo ap vin bay Vilaj de Dye anpil Ayisyen ap vin konprann se yon pi gwo bandi li ye. Pa gen bandi la papa. Ay kokorat sa yo se sèl Ayiti yap fè sa yo fè a. Apre sa Ayiti pou yo fè sa yap fè a yo pap ka fè l la. E sèl Ayiti. Yo jwenn gouvènman ki nan menm, ki fè menm pati avè yo, yo jwenn opozisyon ki fè menm pati avè yo, yo jwenn pèp ki fè menm pati avè yo, k ap kòl yo nan Facebook, k ap fè live ansanm avè yo. Se tou nòmal pou yo sou moun. Men nan peyi Brezil pa gen afè sou moun sa. Pandan se tan w fè live la, ni ou menm. Ok, madam, mesye, m ap kontinye ansanm avè nou nan menm pawòl la. Ou wè pandan se tan ou kanpe w ap live. Tankou jan w wè medam ayisyen yo, m t ap gade yon ayisyèn ki se yon atis ki t ap live ansanm avè Izo. E te nan peyi Brezil, ou wè manzèl mèt te nan peyi Ozetazini. Lapolis Brezil t ap arete l mete l nan kòd. Si yo potko jwenn Izo, i menm li t ap reponn avan Izo. Ou s on konplis. Kòman fè w gen dwa pou ap rele yon bandi, ou konn se bandi li ye, ou konn se yon vòlè li ye, ou konn se yon kidnapè, ou konn se yon nèg k ap detounen kamyon gaz, ou konn se yon moun k ap touye tout polisye. Madam e mesye, tande non. Kote k ap fè peyi serye, madam e mesye, sa m ap di nou e reyalite. Ou konnen moun k ap fè tout zak sa yo, k ap sekwestre moun, k ap mande konbyen milyon, w ap al rele l sou entènèt, sou rezo sosyo, pou l fè live ansanm avè w. Vle di se yon atis, li te kenbe polisye. Lapolis Brezil ap mete w nan kòd. Fò w di kisa w t ap di ansanm avè vagabon sa a, sanginè sal sa a, k ap kidnape moun maten aprè midi a. Si yo poko jwenn li, y ap pran w an premye. E dezyèm bagay, y ap pati dè l pou yo pran l, pou yo mare l menm kote ansanm avè w. Paske nasyon ayisyen se yon nasyon ki sitirans anpil. Anyen pa anyen. E sèl Ayiti n ap ka fè l. E sa k fè w wè koulè peyi nou nan eta sa a tou. Paske nou pa gen lòd, nou pa respekte moun, nou fè sa nou vle. Ou konprann? Leta a pa gen je pou l wè sa k dwat, sa k pa dwat. E te nan peyi Brezil madam, m tande se yon atis ou ye, m bliye non ankò. E te nan peyi Brezil ou te ye, depi avantyè ou te nan prizon tande. M vle di w sa nan videyo sa. M ap mande chak ayisyen k jwenn videyo sa, pase l pou l gaye. Pou manzè, atis ayisyèn sa ki t ap rele Izo nan telefòn Loud fwa dènyè a, pou l konnen di Chanel Eddy Cartier l vwe di l. E te Brezil li t ap fè tenten sa, rele Izo nan Facebook lan, li t ap nan kòd. Li t ap nan kòd. Leta Brezil t ap mare l kòrèkteman pou l t al reponn. E l t ap nan kòd, nan bon kòd. Pou l te kite dezòd, pou l te kite frekant. On moun pa ka on teworis tankou bandi Izo pa ka nan telefòn, pa ka sou moun pou l ap jwenn moun pou l ap pale ansanm avè l. Ayiti, tankou lè m di sa la gen anpil moun k ap fache, menm Izo si l gen zam, tankou pa egzanp, si menm Izo si m te Ayiti m te ye l t ap kidnape m. E l t ap touye m, li t ap mete on fè nan je m, li t ap fè m menm jan a prezidan Jovenel. E sa w wè m di a, e se dwa l ye. Sa m di a se klè. Paske lè on moun ou la, Fò konn se bandi ou ye ou twò sou moun. On bandi pa ka sou moun konsa. E pa bandi a sèlman k sou moun. Ou menm otanke jèn fi, jèn gason, fò w ka panse pou konnen moun sa son bandi l ye. Ou pa ka nan sèk li. Pa egzanp, lè moun sa fin fè on krim, lapolis ap chèche l, lapolis pa jwenn li, e lapolis konnen w an kontak ansanm avè l. Lapolis ap mare w. E sa k fè ti manzè ki gen ti po wouj la. M wè l tap fè live ansanm avè Izo a. E pa li menm sèlman non gen plizyè. E paske nou pa moun. Paske nou pa konn sa kèske vle di peyi. E dayè nou pa gen panse ansanm ak peyi nan tèt nou. Panse nou gen nan tèt nou e lajenès. Lajenès danse Tony Mix. E sa yo nou gen nan tèt nou. Pran plezi nan bal, pran plezi nan bwè byè, pran plezi nan sa k pa p regle anyen pou nou nan peyi a. E sa k fè w wè Dominiken ap kritike nou konsa. Enben oke madam mesye, m kwè m kanpe la. M pral ban nou detay sou 4 bandi sa yo ki arive kidnape, ki antre lakay bolivyen sa yo. Enben, 4 bandi sa yo, pandan se tan m ap pale avè w la la a, lapolis Brezil fè yo vwayaje pou peyi san chapo. M pa di nou se pa Ayiti ki gen ranse. Pandan se tan, vwazen yo te okouran, madam, mesye, yo rele lapolis imedyatman. Kote yo rele lapolis, lapolis debake. Nèg sa yo t ap al kay sèke, pa gen kote pou pase. Yo antre nan konvèsasyon ansanm avè nèg yo nan telefòn, nan telefòn viktim, moun ki viktim yo, pou yo wè si ya jwenn nèg sa yo. Nèg sa yo pa t deside non frè. Nèg sa yo oblije lage moun yo nan kay la pou kont yo. Nèg sa yo kanpe avè zam yo nan men yo, yo di batay li ye tankou jan w wè bandi izo konn fè ansanm avè lapolis la. Lapolis Brezil di e pa la w ap vin panse w do pi bon an. Wè, on ti kwadril w ap tande 400 mawozo. Li gen 400 mawozo ladan l. Gade, Brezilyen ap lage 10 000 sòlda nan mouda w avè 400 mawozo la. M wè si w ap ka genyen. E l gen materyèl pase w. Likoptè l anlè, li ka gen 2, 3, 4, 5 likoptè l anlè. M pa benyen di w, nou wè sa k te pase avè patnè ki rele Laza, Lazalo. Nèg ki t al sere nan bwa a, yo fè nenpòt 15, prèske yo te pran nenpòt 22 jou ap chèche l. Li te gen 2 zam afe sou li. Se sa sèl te konn fè, touye moun nan kay. Lapolis al chèche l. Lapolis rete san manje. Li mawon nan raje. Lapolis jwenn li nan raje a. Yo fizye l nan raje a tou. Fò misye te gen nenpòt 200 polisye dèyè l ki t ap chèche l nan raje a. Men li konn raje a byen. Men yo te jwenn li, yo pran l. E moun, polisye sa yo, se yo menm ki pou antre ann Ayiti. M pa ban nou manti. M gon delege m renmen anpil ki rele Da Cunha. Wè sèl Da Cunha antre ann Ayiti, pou pa gen mafya, pou yo ba l on gwoup ki gen 15, 20 nèg. Sèl Da Cunha antre ann Ayiti, li fin ansanm a Izo, li fin a 400 Mawozo, li fin a Babekyou, li fin a Krisla, li fin a Ti Gabriyèl, l ap netwaye Ayiti klè, sèl li menm sèlman. Pou m demoutre nou kòman polis Brezil pa nan dan griyen. Delege l ye, e pa al bay de Léon Charles. Nèg k ap chita k ap al voye 4 polisye al mouri. Fò nou konprann sa. Ebyen madam mesye, nèg sa yo arive vwayaje nan peyi san chapo. Alèz! Lapolis tire tou le 4. Arive di moun yo se etranje yo ye, yo vin nan peyi a, yo gen kòb, y ap al chache kòb lakay yo, yo antre lakay avè zam pou y al detounen yo. Enben, lapolis la te pran operasyon rapid, lapolis la te rive, pa t gen kesyon de, wè nan peyi Brezil pa gen kesyon de etranje. Depi w ap vin pran pòz bandi, w ap vin kidnape, w ap vin antre lakay moun, w ap vin fè tenten bòdè, w ap anba. E sa w wè m di w la se sa. W ap anba. Lapolis pa nan dan griyen ansanm avèk pèsonn isi a frè. Madam, mesye, se konsa bagay yo te pase. Ou konprann? Konsa. Nou prale touswit, nou p ap tèlman twò kenbe w. Nan Vilaj de Dye, bandi Izo fè yon gwo operasyon. E pa operasyon lapolis non papa. Enben, nan moman an, kiyès k ap dirije peyi Dayiti? Bandi Izo! Pa gon lòt ankò non frè. E bandi Izo l ye wi. Ou pral di m e sote m ap fè kè w sote, m p ap fè kè w sote. Bandi Izo pase lòd. Bandi Izo di, yon moun ki rete, ki ta renmen ret nan va Vilaj de Dye. Fòk ou netwaye lari a, etire tout fatra ki gen nan lari a. E choz serye frè. Bagay okenn prezidan, minis, senatè poko janm fè nan Repiblik Dayiti. Bandi Izo di moun yo si pou nou ret la, fòk nou ka netwaye atè a klin. Si nou pa dakò netwaye atè a klin, lari a klin, nou p ap ka ret la. M ap leve nou, mete nou deyò. Gade zanmi m, wè kote yo tande k rele va a. Va a klin. E l di nèg mekanisyen yo, li di se nou menm ki fè fatra la konsa. Li di fò nou bale la ban mwen. Wi, n ap bale l, pwòpte l. Enben, nèg yo te pran ti tan yo frè m, nèg yo bale la klin. Nèg yo bale va a bay wi frè. Enben parèt nan va a kounye a la. Kote w tande k rele va a. Kote moun pa kanpe ladann nan. Si w ap pase w pa t konnen yo di w e nan vòye, yo vole w vole pou w retire kò w apre sa. Bandi Izo ka kontre ansanm avè w la. Lapwòpte klin tande frè m. Ebyen madam mesye, se konsa bagay la te ye. M swete a chaken videyo sa tonbe sou ou. Pataje l ansanm avèk frè w. Pataje l avèk yon sè w. Panse ke Bondye nan konpasyon l, li va beni w. Li va garanti w nan travay w ap travay. Li va garanti w menm nan mache w ap mache. Menm nan dòmi, li va garanti w, li va pwoteje w. Pataje, abone. Chanèl Edikaltil. Bon bagay. E m ap salye, anvan m ale, m ap salye Sentibè Ulysse k ap koute m depi Repiblik Dominiken. E m ap salye Wilner k ap koute m depi Repiblik Dayiti. Menm ke peyi a pa bon, men konnen nou pa ka pa salye yo. Ou menm ki pa tande non, m ta swete nan kòmantè w ap fè a, tou ekri non w mete anba a. Sèlman di m ki kote w ap tande m, w ap koute m. Lagiyana, Repiblik Dominiken, Lafrans, Kanada, Miyami, whatever kote w ap koute m nan, k ap gade videyo sa a, di m ki kote w ap tande m. Mwen pa, epi met non. Pa bliye ekri non nan kòmantè a pou m ka konn kiyès epi pou m ka salye w. Epi lòt semèn, pa bliye, m pral ban nou kontak pou nou rele m, pou nou fè mesaj nou pase. Rete ak Senyè Papa a ki anwo nan syèl la, ki gen tout pouvwa, ke Bondye beni nou. M di nou sa konsa, n ap mache sou yo an granmoun, an fòs, e nou p ap fè bak. Baw! Epi n ap mande jistis pou prezidan Jovenel Moïse. Asasen yo asasine l. Lè fini al mawon, gen sa k nan kabann. Yo kòmanse nan kabann. Tout ap mouri. Bann move je. Mwen te pou prezidan Jovenel, m pa yo a pèsòn ladan. Wè. Bay prezidan Jovenel la, m pa yo a pèsòn ladan. E pou tout mouri nèt. Bann asasen. Nou kraze peyi a epi nou touye prezidan ankò. Baw, madam, mesye. Mwen renmen nou. Je t'aime à tous les Haïtiens et Haïtiennes.